Bonsoir, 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 kòman nou ye? Ah! Kòman nou ye? Bonsoir, bonsoir, bonsoir! Kòman nou ye? N ap salye nou ankò yon fwa. Jodi an, se 17 fevriye. Avan m kòmanse, se mesye ki prezante randevou biznis lan. Sou, se Alex Arthur Gaillot. N ap prezante nou pratikman, ou wè ki nimewo li ye. N ap prezante ou pratikman avan dènye randevou biznis nou, avan nou fete premye anivèsè nou. Paske semèn pwochèn, si Dye ve, ap fè nou 1 an depi ke n ap prezante w Randevou Biznis. Nou vrèman kontan ansanm avè w jodi an. Nou pral fè yon ti pale e nou gen anpil nouvèl pou nou anonse w. Bay, oh, antretan, ban m swete joyeux anniversaire avèk manman mwen k ap koute mwen depi Senmak, Ayiti, k ap tande, k ap swiv mwen, k ap swiv Randevou Biznis, evidamman, ke mwen salye, ke m remèsye pou tout sipò li, akonpanyman li, pou tout sakrifis ke li te fè pou pèmèt ke mwen menm mwen an vi, pou pèmèt ke mwen menm mwen pa lage, pou pèmèt ke li te kenbe mwen anba zèl Bondye tou. M di l mèsi pou sa. Mom, like, m pa konnen. M pa konn sa pou m di w. Ou konprann? Mèsi anpil. M swete ke Bondye ba w fòs, kouraj, kontinye ba w fòs, kontinye ba w sitou lasante e souffle de vie pou kontinye ban m yon 20, 30, 40 an oubyen yon 50 an konsa ankò. N ap pale talè, tande, mom. Donk, ankò yon fwa, ban m retounen rapidman. Plas lan, manman. Ou konprann? Sa m pa ka pa fè djòb sa, ou konprann? Randevou biznis! Randevou biznis. Jodi an m vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Premyèman, m ap di nou, jodi an, pandan nou lakay nou, pandan nou sou laptop nou, pandan nou sou computer lakay nou, desktop, n ap gade, tape www.radioforce.com or Radio Force International, www.radiofos.com, C-O-M. N ap tande Randevou Biznis, ribrik Randevou Biznis la sou Radio Force apati de 7 è 30 jiska 8 è chak dimanch. Chak dimanch n ap tande Randevou Biznis sou Radio Force International ki nòmalman sitiye li nan Georgia, ok, e Ozetazini. M ap prezan apati de 7 è 30 jiska 8 è. Ok? By the same time, m ap prezan, m ap toujou prezan ansanm avè nou online pou m toujou prezante nou ribrik ke nou renmen anpil lan live, Randevou Biznis. Aprè, a 7 è 30, nou, m konnen evidamman, n ap tape www.radioforce.com, RADIOFOS.com. Ann pale rapidman de, nou gen de bagay nou pral di. N ap pale de bidjè. Se pa yon nosyon ki, bon m ka di, bon, ann di se yon nosyon ki vrèman familyè pou ansanm de followers mwen yo, ansanm de moun ki konn abitye tande oubyen swiv Randevou Biznis, kèlkeswa kote w ye. By the same, oh, antretan, m ap toujou salye moun k ap tande nou Ayiti yo, nou salye yo. Jodi a n ap pale de bidjè, bidjè familyal. E, men, pou nou pale de bidjè, fò nou pale de amou, fò nou pale de kredi oubyen konfyans. Ann pale de minimòm de konfyans. Pou on moun, pou, premyèman, lòs nan fwaye yo, lòske ou menm, ou bezwen kowabite ansanm avèk moun, oubyen vi, on vi de konkibinaj, lòske w ap viv ansanm avèk on moun ou pa marye avè l. Men w renmen moun nan, ou pa gen pwoblèm pou w viv avèk moun nan. Lòske tou chwazi marye ansanm avèk on moun, toujou chwazi avèk marye ansanm avèk on moun, toujou chwazi viv ansanm avèk on moun, tankou viv an vi konkibinaj, oubyen renmen ansanm avèk on moun, ke ou fè yon minimòm de kredi, yon minimòm de konfyans. Si w pa ka fè on moun yon minimòm de konfyans, pa renmen avè l, pa viv ansanm avè l, menm lè w pa marye avè l, pa marye ansanm avè l tou. Paske mwen menm m refize konprann ke de moun ki marye pou yo pa ka genyen de pwojè ekonomik, de pwojè à l'avenir. An komen akò pou yo pran dispozisyon, pou yo planifye 5, 10, 15, 20, 25, 30 an yo. Donk, sa se yon gwo pwoblèm. M refize kwè tou, lòske de moun, youn pa fè lòt konfyans, m refize kwè ke y ap ka kolabore pou yo, pa egzanp, gen yon kanè ansanm. Paske si youn pa fè lòt konfyans, youn ap toujou gen nan tèt yo, youn ka fè lòt yon kou, debalize tout kanè epi met deyò. Wi, sa egziste. Ou bezwen yon moun ki enspire konfyans. Ou bezwen kotwaye yon moun ki enspire konfyans. Ou bezwen aprann tande, aprann obsève yon moun avan ke ou, premyèman, byen ansanm avè l, dezyèmman, pale ansanm avè l, vin alèz ansanm avè l antank ami. Oubyen, si se kotwaye ou bezwen kotwaye yon moun sur le plan sentimental éventuellement oubyen à l'avenir, fò ke ou pran le tan nesesè pou konvèse a moun nan, pou wè pwofondè refleksyon ni, pou konnen èske se yon moun ou kapab fè tèl wout avè l, èske se yon moun ou pap ka fè tèl wout ansanm avè l. Donk, li evidan pou fè moun nan yon minimòm de konfyans, paske ou pa ka ap fè yon envestisman pandan w marye avèk moun nan, pandan w ap viv ansanm avèk moun nan, menm lè w pa ta marye ansanm avè l, pandan ou renmen avèk moun nan, menm lè ou pa ta ko nan pyès anyen, pandan w zanmi yon moun, pou fè yon moun 0 pousan kredi epi w zanmi l, hey, ou pa ka zanmi moun nan. Chèche moun ki enspire konfyans, epi pase kèlkeswa tip de moun sa yo tès pou w konnen èske se yon moun w ap ka avanse ansanm avè l, èske w p ap ka avanse ansanm avè l. Nan sans sa, kèlkeswa moun nan n ap kotwaye, m di byen m pale de zanmi, mwen pale de vi konkibinaj lòske n ap viv. Nou pa marye ansanm, fi ak gason. Lòske nou marye tou, se ankò pi grandyoz. Donk, pran le swen pou nou aprann de moun nan, pou nou konnen se yon moun ki enspire konfyans, paske si nou youn fè lòt konfyans, nou youn respekte konfyans ke moun nan fè nou. M raple m gon mesye ki te di, J'en ai trop dit pour mon pouvoir de dire. Gen de responsabilite ke w pran, gen de pwomès ke w fè, l ap trè difisil pou w trayi yon moun. Donk, jodi a, bay tèt ou, fè tèt ou pwomès lan, pou ke lòske w ap kotwaye yon moun, pou ke ou pran dispozisyon pou bay tèt ou djòb sa pou obsève l, pou konnen èske se yon moun ki gen, ke w ka fè yon minimòm de kredi, èske w ka fè l konfyans pou ke ou ka regle de bagay serye ansanm avè l. E lòske ou fè yon moun konfyans, menm minimòm nan, w ap ka gen yon kanè bank ansanm avè l. Ou pa ka gen mari w, madanm ou pou w pa ka gen yon kanè bank. Ou pa ka ap viv nan kay ansanm avèk yon moun, menm lè w pa marye avèk moun nan, w ap viv 5, 10 an pou nou pa ka gen yon kanè bank ansanm, pou nou youn ap sere pou lòt, pou nou ap sere kras pen, tankou bagay manje, bagay degouden, 20 dola, 1000 dola, sa bagay, se bagay, wi, yo gen enpòtans, m pa di yo pa gen enpòtans, men pran le tan nesesè pou fè moun nan yon minimòm de kredi, yon minimòm de konfyans pou ke ou pa gen pwoblèm sa, pou pa ap jere, kontwole grenn 100 dola, kontwole 200 dola avèk moun nan, men tou, fò nou, fò, fò et, fò l de manyè bilateral, fò nou tou de ap fè menm djòb, fò nou tou de bay tèt nou menm responsabilite, pou ke youn pa ap fè l, epi pou lòt lan menm, se pou l ap fè egzakteman kontrè sa lòt moun nan ap fè. Se pou m ka tou senpleman vini pou m di nou ke Nou menm k ap viv ansanm, nou menm k ap viv pou kont nou, nou menm k ap viv ansanm avèk lòt moun, nou menm k ap viv nan fwaye nou, fò nou pran desizyon pou nou planifye bidjè familyal nou, bidjè mansyèl nou, oubyen, premyèman, bidjè jounalye, bidjè, m ka di, Bon, pratikman se jou, fò w konn, fò w planifye pou konn konbyen kòb w ap depanse chak jou. Ou ka depanse chak jou. Fò w planifye pou konn konbyen kòb ou ka depanse pa semèn. Li yon bagay ki fasil, depi w konn konbyen kòb ou vle depanse pa jou, si pa gen enprevi. Gen 30 jou nan mwa a, kantite kòb lan pa 30. W ap plizoumwen gen yon ide de kisa w vle, konbyen kòb ou vle depanse. Gen mwa ki gen 31, gen mwa ki gen 28, pa egzanp lè fevriye. Mwa de fevriye, si ane an pa bisekstil, nou konnen l ap pote 29. Donk, se yon kesyon de miltiplikasyon. Men, depi w planifye konbyen kòb w ap depanse chak jou, w ap plizoumwen gen yon ide konbyen kòb mwa w ka koute w, enkli lòt bagay, lòt bil ou gen pou peye. Pa egzanp, ou gen kay ou gen dwa gen pou peye, oubyen mortgage, ou gen kouran, ou gen dlo, ou gen, ou konprann? Ou gen telefòn ou, ou gen kab pou peye, bagay televizyon, pou ke ou kapab gen yon minimòm pou kapab viv. Planifye sa yo de konsè avèk mari ou, de konsè avèk madanm ou, de konsè ansanm avèk konkiben ou oubyen konkibin ou, moun w ap viv nan kay avè l la ou poko marye ansanm avè l la. Fè moun nan yon minimòm de konfyans pou nou ka planifye avni nou. Paske avni li vle di sa l vle di an. Avni pa vle di sèlman jodi an, avni vle di jodi an e demen si Dye ve tou. Fò w kòmanse planifye demen si Dye ve an depi jodi an. Pou w fè li, se avèk moun ou fè yon minimòm de konfyans ke w kapab pran yon chans anplis ansanm avèk moun sa. Planifye vi w chak jou. Planifye vi familyal ou chak jou. Sitou bidjè w. Paske bidjè, mank de planifikasyon, lò, tèlman nou pa planifye bidjè nou, lajan ap depanse tribò babò, ou konn sa k pase, anpil fwaye kraze konsa, nou santi nou bouke. E m santi ou bouke tou pou nou kontinye ap obsève fwaye k ap kraze konsa. Poukisa? Poutèt on 1000 dola, on 2, 3000 dola ki te depanse. M pa di yo pa gen enpòtans. Men, m ap di nou, si nou aranje nou, nou planifye dès le départ, n ap stope, an kèlke sòt, emoraji sa a. Diskite plis, dyaloge plis, eklèsi bagay yo, epi pran dispozisyon apati de jodi an, planifye tout sa w gen pou fè chak jou. E depi w planifye chak jou, m ap di w sa, m ap di w sa, li evidan, ou gen tout chans ou pou reyisi, pou reyisi vi familyal ou, pou reyisi, bon, sur le plan personnel également, menm lè w ap viv pou kont ou, depi w planifye jou w, depi w planifye jounen w, kòman ou menm w ap fè deplasman pyon yo, depi ou planifye konbyen kòb ou ka depanse, w ap plizoumwen viv avèk mwens strès, w ap pi byen planifye tou avni w, avni fwaye w, avni fanmi w. Ok? Donk, m ap kite nou la, m ap kite nou pou m al pase avèk dezyèm ribrik la, ki ribrik to de chanj la, paske nou p ap fè anpil tan, paske nou pral prezan sou www.radioforce.com. N ap prezan, n ap kontinye ansanm avèk menm randevou biznis lan. Nou ka poze kesyon la a, si nou vle, nou ka egalman ale sou website radyo an, www.radioforce.com, epi n ap tande, evantyèlman n ap konnen nimewo an tou, m ap gentan kominike nou nimewo yo, paske m manke tan la a, epi nou ka egalman rele pou nou patisipe, poze kesyon, epi n ap konvèse an kèlke sòt. Donk, rapidman, ann pase ansanm avèk ribrik sur taux de change en Haïti. E nou pran enfòmasyon sa sou website BRH lan, www.brh.ht. E pou semèn nan, jiska vandredi 8 fevriye 2019, lajan e biwo de chanj yo, bank yo, bank komèsyal yo, yo t ap achte dola ameriken an. Yo t ap achte dola ameriken an a 81 goud 50. Moun k ap di 93 goud yo, 94 goud yo, m p ap di nou manti, men m pa kwè nou bay verite. Yo t ap achte l to maksimòm nan, lajan ameriken an, bank yo avèk biwo de chanj yo te achte l ann Ayiti, se te a 91 goud 50, epi yo te revann li a 83 goud. Donk m kwè nou byen tande sa m di an, kòb la, lajan ameriken an poko monte pi wo, li, yo achte l a 81 goud 50, yo revann li a 83 goud. To de referans lan, se te 83 goud 20. Ankò yon fwa, li 7 è 20, a 7 è 30, m ap sou Radio Force Internationale, www. Nou mèt tape sou laptop nou, sou desktop nou, www. www.radiofos.com, www.radiofos.com. Epi, nou pral kontinye avèk ribrik Randevou Biznis lan. Se chak dimanch a 7 è 30 jiska 8 è, n ap sou Radio Force Internationale ki gen katye jeneral li nan State Georgia. Se te yon reyèl plezi pou nou te ansanm avè w. Se te ankò yon fwa, toujou menm ribrik ke w renmen anpil la. Menm ribrik la, ki prezante pa Alix Arthur Gaillot. Epi, ribrik la, se Randevou Biznis. Semèn pwochèn, si Dye ve, n ap poze kesyon ki konsène randevou biznis. N ap bay kado ki konsène toujou randevou biznis. Gen enfòmasyon yo. N ap koupe gato ki konsène randevou, n ap koupe gato pou randevou biznis paske n ap fete premye anivèsè nou. Epi, n ap fè briganday avèk chanpay. M envite w, menm de lwen. Pa bliye non, al branche a 7 è 30 m ap prezan sou radiofos.com, www.radiofos.com. A la semèn pwochèn. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni fanmi nou.